Men youn nan pi gwo pwoblèm k ap ravaje, k ap ravaje an Ayiti. E m konnen anpil nan nou p ap renmen videyo sa, nou p ap ba l yon like, anyen menm, paske m pral touche konsyans nou. Youn nan pi gwo pwoblèm nou gen an Ayiti se kesyon mantalite nou. Nou bezwen chanje sa e ki vrèman difisil paske mantalite chanje daprè estatistik se aprè yon jenerasyon. E jan m wè sa jan m wè sa prale la, kit se jenerasyon k ap vini an, kit se jenerasyon k ap vini aprè jenerasyon k ap vini an, m pa wè yon avni. Ok. Lontan, m te konn, mwen menm avèk ti mesye nou te konn ap deklame yon powèm ki di, Ayiti pou l ta chanje, fò n ta eksploze tout moun ki egziste. E sa se te avan te gen kidnaping, sa se te avan te konn gen nèg ki ap kenbe zam ke Leta ap bay zam, sa se te avan kidnaping vin ofisyèl, sa se te lè nou konn ap jwe lago, sa se lè nou te nan, nou te lekòl. Li te konsa. Sa lè nou te lekòl, nou te konn ap di, Ayiti pou ta chanje, fò ta eksploze tout moun ki egziste kounya. Ayiti pou ta chanje, fòk nou ta chanje mantalite nou. E pou nou ta chanje mantalite nou, l ap pran yon jenerasyon, l ap pran yon lòt jenerasyon. Paske jan nou prale la, mesye, nou manke konsyans, nou pa gen konsyans, franchman. Nou pa gen konsyans, nou pa gen konsyans. Nou ap itilize menm bagay ki di depi lontan, lontan, ti nèg rayi nèg. Depi nan Ginen, ti nèg rayi nèg. E se depi nan Ginen m gon la haine nan kè m pou ou. M pa vle w avanse. Si w ap fè pwogrè, kidonk mwen menm ki te la ansanm avè w la w ap fè pwogrè, w ap kite m ale, non. M ap tiye w. Pou yon jèn demwazèl 22 zan, tout avni l devan l, pral lekòl, konn konbyen sware l ap fè l ap bat bèt pou l ka pase nan bakaloreya? Konn konbyen sware l fè l ap bat bèt, kouman l ap degaje l pou l ka rantre nan inivèsite? Kounye a pou n tiye l konsa, mesye. Tande, pwoblèm nan se pa, e pa tèlman dirijan nou, nou gon pwoblèm mantalite. Dirijan nou yo gon pwoblèm mantalite. Ou menm k ap gade m la, ou gon pwoblèm de mantalite. Nou bezwen chanje mantalite sa, mesye. Nou bezwen chanje mantalite sa. E lè n chanje mantalite nou, peyi nou ap chanje. Ban m di w, poukisa lè w travèse yon lòt peyi, ou fonksyone menm jan avèk lòt moun ki nan peyi sa? Poukisa lè w vin Etazini oubyen Kanada, oubyen Lafrans, oubyen lòt peyi, ou pa rale zafè w pipi nan mitan lari a? Poukisa lè w wè yon machin polis, menm si l pa gen polisye ladan l, ou pran zizirit? Pandan ke nan peyi pa w, ou pipi kote w vle, ou voye asyèt la jete nenpòt kote w vle, ou wè polisye ap vin, ou rale zam ou. Men polisye a gen dwa se menm li menm nan tou ki ba w kenbe zam nan tou. Mesye, ki jan, si w bezwen peyi sa a evolye, si w bezwen peyi sa a avanse, fòk nou chanje mantalite nou. Mantalite ki di ke jèn tifi sa, mesye, li te ka yon ti sè w. Li te ka yon kouzin ou. Li te ka yon grand sè m. Li te ka yon ti sè m. Li te ka yon kouzin mwen. Li te ka yon ti nyès mwen. Li te ka yon ti nyès tout. Li se yon ti nyès, li se yon ti nyès, yon ti sè, yon gran sè. Tout moun k ap viv anndan grenn peyi sa. Nan pou asepte pou avili l konsa. Pou asepte pou pran l, pou tèlman vyole l konsa, tou tiye l mete sou li. Epi w ap mande pou Ayiti chanje. Mesye, Ayiti ap chanje se lè nou deside mete bout fè sa w gen nan men w la atè. Paske gen lòt mwayen, ok? Ou ka al lekòl, ou ka aprann ebenis, ou ka al aprann feronnri, ou ka al aprann mekanik. Gen anpil lòt mwayen, mesye, pou fè lajan, ok? E lajan legal. Ayiti ap chanje, se lè nou sispann vote moun ki popilè sèlman. Nèg k ap kanpe devan w, k ap desann pantalon l sou ou, k ap griyen dèyè l sou ou, an tou se nèg sa w vote. Ayiti ap chanje, se lè moun ou pran pou reprezante w la, se yon nèg ou fyè de li. Se yon nèg ke lasosyete, ou wè jodi a, se 3 novanm. Se eleksyon k ap fèt nan Etazini. Pèp ameriken an pral chwazi yon moun ke yo fyè de li. Poukisa n pa ka fè sa? Poukisa w pa ka chwazi yon moun ke w fyè de li? Ou oblije vann konsyans ou, paske w konnen moun k ap vini an ka ba w kenbe yon grenn zam nan men w, oubyen l ka ba w yon 1000 goud, oubyen l ap jere w, kidonk kite mele w avèk peyi an. Chanje mantalite w, gen konsyans, pa vann konsyans ou, chanje mantalite w, ann ret tann pou yon Ayiti meyè. Anpil nan nou p ap renmen videyo sa, paske m touche konsyans ou. Men se reyalite. Reyalite a se chanje mantalite. Mantalite depi lontan, lontan, depi nan Ginen, ti nèg rayi nèg la, nou bezwen chanje mantalite sa. Ann ret tann pou wè kijan Ayiti ap chanje. Mantalite, chanje l, Ayiti ap chanje.